Gad, bèje sa a, li toujou fè de bon bagay pou ou. Ou ka twonpe w, ke wè w move kote, men se pa bèje a ki ka fè sa. Lè m di w ke pou w jwenn yon bon bèje, fòk ou menm ou se yon mouton ki asepte ke bèje sa a. Gen anpil moun ki di ke Bondye pa konn kite moun mouri, l ap toujou pwoteje w. Menm ke mouton an sove l ale lòt kote, li pral chèche w. Men m vin di w ke gen de jan w sove pafwa, ou konn kwaze avèk lou, ou konn kwaze avèk chen mawon, yo manje w avan menm. Si w anndan legliz, epi pandan w anndan legliz, ou ta dwe mouton, ou konfòme w an belye. Pandan w vin belye, w ap fè tout voksal ki egziste. Si mouton an, si ou soti nan patiraj la, lyon ou kwaze w, l ap manje w. Chen kwaze w, l ap manje w. Men si ou konsève kò w antanke mouton, m garanti w, m parye sou vi m, e dyab pa ka. Nan mwen menm, mwen konnen kote m soti, mwen mete dyab an defi. Ou vire mwen, men mwen m konnen sa m fè e sa m pa fè. Si dyab se dyab, epi l atake m. Si dyab se dyab, epi l manje m. Si dyab se dyab, epi l voye flèch sou mwen. Flèch dyab pa ka rive. Men pou di sa, fòk ou dakò rete mouton. Si ou pa mouton, ou p ap ka di sa. Gen pitit mwen, dyab pa ka manje l. Gen madanm mwen, dyab pa ka manje l. Dyab pa ka divòse m, dyab pa ka chaje fanmi nan fanmi m. Paske mwen rete. Pa vin di w se mouton e ou pa mouton. Mwen vin di ke si ou pretann ke w se mouton, lè w kwaze nan dòmi ak dyab, w ap wè si w se mouton. Si w di ke w se mouton, lè w arive nan lari an, ou nan otèl tout kote, lè w kwaze ak dyab, w ap wè si. David rakonte sa, e David pwouve sa. David rive devan Golyat. David di a Sayil, Mwen vle batay ak Golyat. Mwen vle al prezante devan Golyat pou pèp Izrayèl, paske David konnen ke se mouton.